John. John kisa? Wi dayè cheri m avè w. Ti dam sa se mennaj mwen, mi se mennaj ti boy m pa t konnen. Kisa? Ankò ban m kalòt cheri. Wi ti boy m ba w kalòt ti boy. Ti boy pou sa m fè pou ou ti boy. Se sa w fè John. Ti boy m retire w nan lari ti boy. Cheri m di w non, m di w se pa vre, m di w non be. Ti boy pa pale avè m. Ti boy m retire w nan lari ti boy. Fanmi m zanmi m imilye m pou ou ti boy. Epi se ou menm ti boy. Ou ban m kalòt. Ti boy pou vin kanpe nan diskisyon nan lari avèk zanmi w ti boy epi w ap fè diskisyon nan lari konsa w ap di konsa ki sa w fè m. Ou pa fè m toujou ti boy. Cheri m di w kisa m fè w be. Ou gen kè ti boy ou di pa fè m toujou. Jameson, Jameson, èske m pa se sa w fè men. Kisa, kisa m fè? Gade. Kisa m fè patnè m? Ey, silans, silans. Antouka ti boy, ou konn sa w fè pou mwen la ti boy, silvouplè. M sot peye yon apatman 18 000 dola, m reziye m ti boy, m ap pèdi lajan. Men ti boy, silvouplè, ban m kle a. Kote m pral dòmi cheri? M pa bezwen konnen ti boy, w ap al dòmi kote w te konn dòmi deja. Ou al dòmi kote w te konn dòmi deja. Epi ti boy silvouplè banm telefòn m sot achte pou ou lòt jou a. John, e sa w fè, e sa w fè John? Kisa m fè patnè m? Kisa m fè bòs? Ti boy silvouplè. John kisa m fè, kisa m fè frè m? Silvouplè ti boy. Epi wè depi jodi a ti boy, silvouplè ti boy bliye m nan vi w ti boy, bliye m nan vi w. Se sa w fè John? Kisa m fè? Kisa m fè? It's ok, ok, pa gen pwoblèm. Rad sa se mwen ki te pote w mèt ban mwen yo baz. Ban mwen yo John. Pa gen pwoblèm. Ban mwen yo, ban mwen yo. Se byen m t ap fè pou ou, byen an tou nòmal. Ou menm menm rale kò w bò kote m nan ou menm. Ban m tès nan patnè. Ban m tès. Ban m tès. Ban mwen, ban mwen. Delase m. Yes, ou mèt kenbe vye jean nan men paske m gen plizyè jean sa pa yon pwoblèm, ou mèt kenbe vye jean nan patnè. Pa trayi zanmi w frè m pou byen materyèl. Demen si Dye vle frè m pou ou pa regrèt. Pa trayi zanmi w frè m pou byen materyèl. Zaba, m te gen pou m mande w sa menm. Èske w konn chante? Monchè kanpe nan pou depi w wè m la avè w, se paske m kwè nan tèt pa m ke m se yon aktris. Eeeeh! M ta renmen wè chante w. Bon, mwen m gen pou m antre w la. M ap kòmanse anvan w. M ap antre w. Bon, mwen m ta antre, m ta renmen pou w ta antre. Bon, m ap kòmanse ba w. 1, 2, 3, 4, chak jou m leve m ap pran brimad. M ap pran brimad, chak jou m ap pran brimad. Monchè kòmandan Bruce sa w di la sa pa egziste. Chak jou m leve m ap fè pomad, m ap fè pomad, m ap fè pomad. Tande sa m di w, chak jou m. Sa pa m konprann. Woy, madan bòs. Maylo! Maylo madan bòs. Flo, bon ou pa konn kòman ou resevwa apèl. Bon, kòman ou kwè sa pa? Wi alo madan bòs, kounya n ap vin sou ou touswit la. Oh, i bezwen nou. N ap vin sou ou, tann nou. I bezwen nou. Ok. N ap bay kote. E boure nan li touswit n ap bay kote. Tonnè, sa pa toujou ap fè bay radi. Ou an menm rive kay moun ou vin ap try pou tonbe. Pa trayi zanmi w frè m pou byen materyèl. Demen si Dye vle frè m pou ou pa regrèt. Pa trayi zanmi w frè m pou byen materyèl. Demen si Dye vle frè m pou ou pa regrèt. Lavi a gen revè. Ou ka echwe. Lavi a gen revè. Monchè konpòtan pou w te la ansanm avè m vre. Men zafè telefòn nan m konn tout sa yo ladan. M konn Twitter, m konn Instagram, m konn Facebook, m pa konn anyen menm, menm si w mil mo m ka voye w. Mwen menm, bon m gen kòl odyo. Menm si w te gen kòl odyo, kòl mil mo a li m ap voye w sou li. Ah! M santi m grangou nèg an m pa ka nan diskisyon sa a. Zapa! Mouche konpòte pou Ann ale nèg. Sa flank bon. Ann ale. Ou toujou gen bèl, ou Nou kenbe bay diskisyon. Antre moun nan. Oh, manbo. Kòman ye manbo? Pase wè. Jodi a m pase wè w. Se pa nan kesyon de manbo non. M pase wè w nan fòm de zanmitay. Sa k ap pase w konsa? Kouman w fè tris konsa? Pitit, m gen pwoblèm wi sè m, m gen pwoblèm. M tande tris. Si m wè w tris, m pa konn sa k ap pase w konsa. Wi, te m antre anndan wè yon chèz ou chita bagay sa yo. Ebyen chita, fè vit, m ap chita. Chita, chita. Vin esplike m pitit. Manje pa m pa konn sa k ap pase w ban m zen met nan bòl mwen. Bon bon pitit, ou sonje ti patnè m te konn ap pale w de li, bagay sa yo a? Wi. Ebyen pitit, ti patnè sa a, m ap di w m renmen l bagay sa yo, m ap teke ak ti gason an pitit. Tout ti lajan m genyen, manman pa m pa menm vle relasyon avè mwen non sè m. Tout ti lajan m genyen m pase ladan l pitit. Oh oh! Li ret konsa l chanje avè m. Sa k pase w avè l? Men m wè l chanje. Pou otan e pa lòt fanm li genyen. Lòt fanm? Kounye a la voye m al lòt bò a. Kounye a m pral lakay li a. M rele l li di m li lakay li. Kounye a l di m li lakay li, mwen nan wout pitit, m pral lakay li. Lè m gade m wè l nan yon diskisyon bagay. Lè m avanse m mande kisa k genyen, li menm ankò l ap fè je chèch. Oh pa genyen cheri, pa genyen. Pou otan pitit se yon ti dam m tande li t ansanm avèk ti dam nan, ti dam nan gen mennaj li bagay sa yo, kounye a l fè diskisyon avè mennaj ti dam nan ak ti dam nan pitit, pitit m wont wi ak tout sa mwen lakay mwen te konn ap di m pitit m pa t janm pran sa o serye, mwen wont wi pitit m sezi bagay la fè m mal sista m pa konn sa m fè m tèlman bagay la fè m mal wi manman. E kounye a ki desizyon w? Manman, m reziye m, m reziye m avèk sa. Men sèl sa m konnen, m konnen sa bòy fè m nan l ap peye m li trè chè. E bòy ap peye m li wè bòy m pa fè bòy mal, m pa fè bòy anyen. M wè Bondye k nan syèl la, m konnen Bondye ap fè yon bagay pou bòy. Bondye ap fè ti bòy wè wi, paske ti bòy twò mechan. Ti bòy mechan, ti bòy fè m fè wont konsa. Sa m ap di w Shirley, m pa ka kouri di w e ki t ap mennaj ou. Paske si m di w pou kite mennaj ou, sa w gen nan men w lan jodi a, m pa konn sa w pral jwenn demen. Demen si Dye vle w kay kouri pou yon lòt mennaj, ou ka tonbe nan menm erè a. Sof ke w ap kouri pou lapli, ou kay tonbe nan gran larivyè, nan gran basen. M pa ka di w kite mennaj ou. Manbo, m ap kite ti bòy. Konn sa fè m ap kite ti bòy? Ti bòy gentan fè m twòp wont. Ti bòy gentan fè m yon pakèt bagay ki te pase deja. Sa ankò, m p ap pran nan men ti bòy. Non, m p ap pran nan men ti bòy. Lè w di w p ap pran l la, ou pral pran yon lòt. Sa ou pral pran an p ap nan menm nivo ansanm avè l. Paske gason ojodwi, hum, Bondye pil pwoblèm nan lari an, m p ap konseye w non. Sof ke ou gen chwa w nan men w, men bat ou pou yon moun ki ka konprann ou, w ap bay, w ap mete l alèz, epi l ap mete w alèz nan menm sans ansanm avè l, ou ka konprann li. Sèl sa m te ka di w, m pa ka di w ay kite mennaj ou. Si w ka rele ou pale ansanm avè l oubyen, I don't know, konn sa m fè. Non, m ap rele bòy. M ap pale ak bòy menm. Ah, pa renmen ansanm avèk bòy sa fini, fini, fini. Konn tande fini, F-I-N-I, fini. Pa renmen ansanm avèk bòy sa fini. M al pale ak bòy, m al anvoy bòy. Se sa, m ki nan voye bòy Se mwen menm m pa ka di w anyen. Bon, wè, ou konn sa m pral fè la, wè mesye genyen k ap travay ansanm avè l yo, m pral rele mesye yo la, m esplike yo bagay la, pase mwen menm lè kay m pèdi jwenn dola pou ti bòy la, lè l al rantre ladan l, li p ap ka rantre ladan l ankò. Pase wè ti bòy, li deyò, li nan lari deja. M pa bezwen ti bòy ankò. Ti bòy gentan fè m twòp wont, m met ti bòy deyò. Men tou, mesye yo tou, mesye yo pa bay di w pou kouri kite ansanm avè l non. Se yon bon konsèy mwen ba ou tou wi. Men jan m di w la, m di w sa w pral pran, bat pou li nan menm nivo ansanm avè w, pou sa k te rive w ansanm ak ti bòy lan, pou li pa rive w ansanm avè l ankò. Paske ou ka kouri pou lapli, tonbe nan gran larivyè. Ebyen, m pa vin pou rete, m ap kite w. Kòm ou di gen de moun k ap vin tcheke w, n a rewè ankò. Ok? Au revoir. Mèsi. M pa fout bezwen bagay sa ankò men m pa bezwen grimas sa ankò. Shit. Alèz, ou pa bezwen wont. Oh, vanile lè l ye mesye ankò vini. Kilè l ye la? Oh, genlè te m rele w m konnen sa ap fèt toujou nan lèt la. Alo Zapa? Wi, m lakay la wi. Non, m pa gen anyen. M pap kriye non, ou pa bezwen enkyete w. Wi, m ap tann ou. Ebyen ok, dakò. Nou nan wout la, nou prèske rive? Ah ok, dakò. Dakò. Mesye ap vini la. M kwè m ka antre la. M ap kite Joseph antre m chita paske m pa ka antre. Y ap tonbe pase sou mwen. M pa ka kanpe non fò jan m santi m bagay la. Ti bagay mwen la. Mwen la. Tout sans. Ti bagay ban m pwoblèm. Wi, antre. Oh! Swi mwen e Zapa k ap kraze pye baryè a la wi. Madan patwon an. Antre! Zapa, Zapa depi nan se pa de mizè sa pap fèm pase nan wout sa. Bon sa nou bezwen fè lòbèy konsa, antre non. Mwen bòs mwen depi ou rele m, m gentan konnen. M konnen w tounen. Zapa ta gon lè wap pran ou sèl ou ka pran tande. Mwen di w sa. Ponkò, genlè e bwè n bwè mesye, sa n gen la, genlè nou bwè kleren. Madan bòs. Nou gen pwoblèm deja, nou pap vin met plis pwoblèm. Jan w rele m nan, genlè wè tristè. Non, depi maten m rele nou mesye nan lè sa m vini lannwit gade, gade. Sa pa ka fè m pase mizè nan wout la konsa. Enben sa fè. Chodyè w n ap lave konsa. Twòp chodyè m bay foubi. Enben, antre non, antre. Madan bòs, se pa de redi sa pa p fè m redi nan wout sa. Ah, nou pa bezwen pale. M t ap gentan rive sou wout davans. Sa w gen madanm nan? Ah, pa gen anyen, antre. Jan m wè la ou sanble a tristè. Ou konnen, antre. Sa k ap pase? Sa ban m nouvèl an non. Sa pa ta pa janm kwè pa bon non genlè. On ti bay la m te bay, on ti bay. Bon, sa Zapa gen la a? Sa i redi twòp. Sa vle di, yo vin la yo tou gen sot kleren. Gade koze mesye. Bon, mwen m pa bwè, si se Zapa k bwè kleren, mwen m pa bwè kleren. Enben, silans non. Kote m ta prale m te rele nou la a? Nou menm sa ti bòy nou te trete lòt bò a. Mwen pa vle nan wè ti bòy nan patwon nou menm bagay. Bon, pa patwon m menm, sa patwon m fò. Zapa, kòmanse pa patwon, fè m tèt fè mal wi, oh oh. Zapa, ouvè do nou pou a janm genyen. Bonswa madam nan, kòman w ye la? Madam nan pa sou sèy non la. Sa w gen menm madanm, sa ka pou pa sou menm madam nan. Mesye m gen pwoblèm wi. Ki pwoblèm ankò, kowona oubyen? Ah ki kowona sa? Silans pou ban nou bagay la non. Ah bon m ap nan bon ti mamit. Fran kase vwa. M pa chita. Je ma swiv. Bon men nou pale twòp. M twò gwo. Ou mèt rete kanpe la piti. Sa va. Pa vin kraze vye chèz mwen yo la non, e pa patwon nou k achte yo ban mwen. E bòs la, bitasyon pase e bòs la te mete yo la. Ebyen, pou m pale avè w, fò w kanpe. Fò w kanpe. Je pase. Ki bagay sa n ap vin avèk bagay nou pa tande ki kowona, n ap vin konnen nan figi moun la. Epi ranje pye w ou menm, ranje pye w, gade koze. Bon gade anpe mesye, gade koze. Sa pa ka fè respè w. M ap tande madam nan, m poko menm fin tande madam nan. Bon kounya m pa fè nou deyò a la. Sa gade koze, sa mesye sa yo gen la. On bagay m rele nou, on djòb m ap ban nou fè pou mwen. E sa nou gen la. Woy, m poko djòb la non Zapa, si w panse w. Depi w wè madam nan, m konnen pou sa li t ap rele nou an. Yon djòb la bay ban m pa t di w se yon djòb. Ebyen si nou so pase m pa gen anpil tan la, m deja pa. Anben di w sa, se yon djòb a swiv nou t ap tann la wi. Ou gen rezon t ap fè m soufrans lan. Bon sa m gen la mesye, silans non. Je t'écoute madame, m te fè yon klas tou. Pa m w ap ban m jere. Wi mesye, nou konn sa m pral ban nou jere la? Nou wè patwon nou ti bòy? Ou wè, depi nou wè ti bòy vini pou l antre nan lakou a, pa kite ti bòy antre. M wè banm di konbyen m ap touche. Non, m pa, gade, nou konn sa, nou wè machin nan. Non, m p ap ka ban nou machin nan paske machin nan, wè machin nan twò chè. Machin nan twò chè. M p ap ka ban nou machin nan non. Machin nan m pral vann paske m bezwen kòb. Wi, sa w ap ban nou menm? W ap ban nou menm yon bekàn? Wi, m gen yon bekàn lòt bò a, nou mèt pran. Sa pa bèl djòb. Nou mèt pran bekàn. Mwen son djòb m t ap tann kòmsadwa wi. Gade, nou wè rad ti bòy konn mete yo. Gad sa w lè nou antre anndan chanm ti bòy la, nou mèt pran tout. Wi madam nan. Tout bagay nèt. M poko fin di nou non, m poko fin di nou. Ou wè la, ou gentan fè m vin fè m ale la. Non, nou pa bezwen ale paske fò m rakonte nou istwa sa. Nou konn ti bòy fè m. M ap koute w. M ap bay ti bòy bagay sa yo. M pa konnen ti bòy twonpe m ak yon lòt fi. Epi ti bòy fè dyèl nan lari. Antouka, mesye. Kounye a sosyete a rasiste w. Ou wè nou konn sa k pase? Jou ti bòy te antre nan lakou lòt bò a, lakou m peye a, lakou m peye a. Nou bay ti bòy antre nou konn sa k pase avè m n ap tou pèdi n ap tou tounen nan peyi nou andeyò kote n soti a klin. Nan se rezèv an nou menm peyi nou te ye a. Non, si nou pa vle tounen nan rezèv sinon n ap tande m kanmenm. M ap fout li deyò, m bon pou djòb, m pou lajan m ap travay, sòti sa pa. Epi tou. Nou mèt ale paske. Men la gen pwoblèm bagay nan Non, nou mèt ale, nou mèt ale. La djòb a swiv. Sa va. N ale. Mèsi madam nan se reyèl. Ok, ok. À vous tous. Ok madam nan. Non, ou pa bezwen, ou pa tande yo di kowona, m pa bay, bay. Sa va m devan, m ale. Madam nan fin pale avè m. Shit man, kèt, e gentan 10 è la mesye m pa gen kote pou m al dòmi. Sa m ta fè la hein? M pa gen moun bò isi a. Just madanm nan ki t ap jere m, Johnson fè ti dam nan kite m, kèt man. E vre, e sa ti boy te panse? Ti boy te panse li t ap fin fè m fòs kont sa, e li ta pral jwenn kay, bagay, machin. Antouka, m fini a dosye boy la, m fini. M fini a bagay konsa mwen menm. M fini. M fini a bagay konsa. M fini. Antouka, m voye ti mesye yo la pou yo akonpli misyon yo a. Epi m clean, m fini. Clean. Oh shit! Kiyès ki la? Nan 10 è edmi? What the fuck? Oh boy man. Oh Keddy. Oh m sove man, sa k gen la menm? Yo, sa k pase lè konsa menm? Gon pwoblèm anba? Keddy men, ou wè kilè ye m pa ka antre men. Monchè. 10 è edmi men. Ou konnen se ti dam nan ki t ap peye kay pou mwen lòt bò a men. Sa Johnson, Johnson fè yon bagay ki terib men. Monchè misye vin tcheke m, ou konnen m toujou pote misye rad bagay sa yo. Epi misye di li pral fè yon swit, epoutan kisa misye pral fè se ta son ti dam m fenk kwaze, m fenk ansanm ak ti dam nan men. Se manzè. Ou konn Mat wi? Yeah, ti dam ki nan riyèl BAK. Vwala men. Ti dam ki nan riyèl BAK. Yeah, se li m fin ak misye men. Imedyatman m ap pale avèk Johnson men, imedyatman ti dam madanm mwen parèt sou mwen. Oh shit! Li pran ni kle machin, li pran ni kle kay men. Yo, li pa kite m ak anyen baz. Konnya la sa vle di w nan lari la men? Nan lari, m pa gen kote pou m dòmi men. Chè boy, n ap fè lakay la men. Oh, w ap mete m kote w la men? Yo, mèsi anpil men. Mèsi bokou men. N ap sove papa. Mèsi bokou frè. Wap fè sa cheri. M gen metye, men m pa ka jwenn djòb. Ki metye? M son pwodiktè, m travay ak atis, bagay sa yo. Gon biwo anba a wi, gen mesye m pral tcheke ladan l, yon biwo gouvènman, m pral wè si yo te ka ban m yon ti djòb. M pral depoze yon CV. M gon zanmi m k ap travay la wi, depi m rive sou li, l ap jere w kanmenm. Nan GVF la wi. Ou kwè sa? Wi. M ta swete sa cheri. Wi, m ap jere w cheri. Epi tou, depi w la, m kwè p ap gen okenn pwoblèm. Ou kwè sa cheri? Mèsi davans. Ou konnen l ap fin ta, ban m al prepare chanm nan. Prepare chanm nan? Wi cheri. Pa pote m pou al avan cheri, konsa m ta fè la. Ebyen ok. Yo, mèsi anpil man. Mete w alèz, men fè tankou w te lakay ou menm, paske se ansanm nou ye. Fè tankou lakay ou te ye la menm. Yo, m alèz la wi men. E mwen pou tout sa w fè pou mwen la wi men. Ok. Yo, mèsi anpil, mèsi anpil men. Manje pa enterese m non men. Manje pa enterese m. Men frizè a la, depi w bezwen bwè ti bagay men. Sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm. Madanm nan kite m men. Misye te ka jere sa yon fason, jis tout nèg relax, tout nèg cool men. Ap bay misye fè la. E mwen bagay la fè m mal men. Just ban m yon ti kote m dòmi patnè m, aprè yon 3, 4 jou m pral lè rad yo men. Bon, ann ale men, lajan nan men nou mwen m pral fatige nou men. Sa pa andeyò e kite mwen sèl. E m poko ka tande l menm. Ayy. Kounye a mwen sèl ap pran la, m ap pran. M ap pran. Sa pa kite m ap pran. Oh, Kobou! Oh! Sa w fè deyò? Patwon! Kobou met sa w fè deyò? Bon, ou lage nou konsa, patwon, m pa wè w, patwon. Oh! La, m te fè 3 jou deyò. Ah, e pa konsa w ta lage nou, patwon, men. Kot sa va, kot sa va? Sa pa andeyò, wi, yo di pa bay byen mal, m pa konnen. Sa w manje menm, fòk mwen soti la. Bon, konnen bay yo pa. Ou konnen bay yo, patwon. Monchè, m ap rive antre dedan. Non, w p ap ka rantre non, paske madanm lan pa ban m dwa pou rantre dedan menm. Sa k pase ankò? Kisa li di w? Non, li di pa ou pa gen dwa pou rantre dedan menm. Bon, menm se riz pòt yo chanje. Shit. Li di w m pa gen dwa rantre dedan? Ou pa ka rantre anndan menm. Kote m dwe la eben m ay pran rad mwen? Non, li di m pa rantre, pa pèmèt. Depi m kite w antre la, se mwen k pèdi djòb. Monchè, fò m rantre. Non, ou pa ka rantre m di w pa. Oh! Apa, e pa w vle derespekte? Kobou, bon sa wi, Kobou. Non, m di w la, patwon an, madanm lan di, pa kite w antre. Kobou, ban m fon. Ou pa kapab, patwon. Si w anmède m twòp, m ap rele polis pou ou. Ok, bay sa vag. Kèt mesye, fanm nan kite m vre men. Jameson ki fè bay sa yo men. Kèt men. Ti Mari jous nan ta fòm jwenn ak misye men. Pa ka pa jwenn avè l menm. Kòman w santi w a chak fwa ap di w si w te konnen? Tandiske w te ka aji byen pou pa t janm di w si w te konnen. Enben jodi a, m pa vle w di.